Hey, bonjou tout moun, se Douglas. Alò, nan videyo sa nou pral pale de yon sit ki rele Watch Count. Se yon sit ki lye avèk eBay, men se yon sit ki pèmèt, pa egzanp, pou wè ki tandans mache a genyen pa rapò a yon pwodui byen presi, pa egzanp. Wè sa m di w la? E pa bliye, kòm si w gen dwa jwenn pwodui an sou Watch Count, an aprè w prale sou AliExpress pou al gade èske pwodui an li disponib sou AliExpress. An aprè ou menm ou itilize kritè ke mwen ba nou nan videyo yo pou montre nou kò avan nou pran yon pwodui nou mete nan boutik nou, nou deside vann li, tout bagay ke nou dwe verifye, ke se swa pa rapò a pwodui an, ou ke se swa pa rapò avèk founisè k ap vann pwodui an. Ok? Donk la, Watch Account, pa egzanp, Watch Count, pito Watch Account, Watch Count, se pito, m te ka di yon sit ki rasanble laplipa de gwo mache eBay ki gen nan lemonn antye. Pa egzanp, la nou gen US, ki se Lèzetazini, UK, pou Langletè, isi se Lostrali, isi se Kanada, m pa sonje kisa sa ye. Sa se Lalmay, sa se Lafrans, Litali, e lòt yo. Donk, ou konnen gon pakèt mache eBay nan lemonn antye. E chak mache yon ti jan endepandan de youn lòt. Donk, si pa egzanp, ou menm ki pa egzanp vle vann sou mache fransè a, ben, ou gen dwa ale la, n ap wè drapo fransè a parèt la. E a se moman la, nou gen dwa klike, pa egzanp, sou nenpòt ki kategori ki enterese nou. Pa egzanp, si m pran mezon, ok, m pral wè ki pwodui ki genyen, pa egzanp, ke anpil moun ap gade. Èske w konprann, pa rapò a mezon. Te gen yon opsyon sou Watch Counts, malerezman yo retire li. Se yon opsyon ki te pèmèt ou wè konbyen moun k ap gad pwodui an e konbyen moun ki vrèman achte pwodui an. Wè sa m di w la? Men lefè ke moun yo itilize, kòm m te ka di sa, eksprime enterè pou pwodui an, ba w sèlman yon endikasyon pa rapò a si pwodui an li vo lapèn pou al vann li nan boutik ou. Pa egzanp, la, m pran, ben, tout ce qui est rapport avèk mezon. Nou gade gen anpil moun k ap gad jan de pwodui sa yo, pa egzanp, an Frans, an. N ap pale de Lafrans la. Anpil moun k ap gad pwodui sa yo e ki petèt anpil ladan yo ap achte. Jeneralman, nou tout konnen ke to de konvèsyon sou entènèt an tèm de shopping, tout bagay sa yo, tounen otou de antre 1 a 5 pousan. Wè sa m di w la? Antre 1 a 5 pousan, jeneralman, moun achte. Sa vle di, si m pran, m te ka di 5 pousan moun la, wè sa m di w la, an n di 8 pousan, 10 pousan, se prèske 80 moun, sa vle di yo prèske nan 40 moun. E sa, le pwoblèm se ke m pa ka di nou si moun sa k ap gad pwodui sa, si se depi, la gen 24 jou, donk sa ka fè depi prèske yon mwa ke gen moun k ap gade tandans lan, k ap swiv tandans pwodui an. Ok? Donk, anplis, ou gen dwa chèche yon lòt fason osi. Si, pa egzanp, m pran, gen de twa mo ki deja tape la. Si m, pa egzanp, pran fasyal, pa egzanp, mezon pa, m pa kwè mezon se meyè, kòman m te ka di sa? Se meyè, m ap pran non kategori. Sa vle di, ou gen dwa chèche pa kategori isit lan, ou klike sou kategori an, an aprè chèche, pa egzanp, ban m fè l pou n ka byen wè sa m vle di an. Pa egzanp, si m ale nan bote, pa egzanp, m pran bote, parfum, je sais pas quoi. An aprè, la, pa egzanp, m pa mete okenn mo kle, mwen wè kiyès lan atik yo ki moute an premye, ok? M wè konbyen moun k ap gade. E la, pa egzanp, m mete yon mo kle paske mwen gen yon mo byen presi, m gen yon pwodui byen presi ke m ap chèche. Se, pa egzanp, se nan bote, men pwodui ki gen rapò a vizaj moun, ok? E la, pa egzanp, li ban m de twa pwodui ki gen rapò a vizaj moun, e m gade konbyen moun k ap gade yo. Ok? Èske w wè sa m di nou an? Sa se yon teknik. Sinon, pa egzanp, ou gen dwa fè no kategori, epi w fè, pa egzanp, ou jis ale dirèkteman klike mo kle an, ok? E la, pa egzanp, pran fasyal, donk, m ap gade de twa bagay, bon, sa pa gen anyen ki enteresan. Anfèt, nan videyo yo, m prèske pa ka jwenn pwodui ki sipè enteresan. M pa konn poukisa, si se mwen ki pa ka m jwenn yo, men bon, je sais pas quoi. Antouka, ann pran pa egzanp Lèzetazini, mache ameriken an. Si pa egzanp pran mache ameriken an, nou wè pa egzanp lang nan chanje, drapo a chanje. Si m pran pa egzanp DE a la, se Lalmay, jan m di nou an, sa chanje. Ok, ban m pran youn nan bagay ke m pa t konnen yo. Se Bèljik, anfèt, se Bèljik, men se Bèljik kote, paske an Bèljik yo pale yon lòt lang osi. Donk, ann retounen nan Lèzetazini. Donk, n ap gade si pa egzanp n ap pran, j'aime bien tout ce qui est beauté. Ann pran pa egzanp tout ce qui est bijoux et montre. Donk la, 11 000 moun ap gade mont sa pa egzanp, ok. E jeneralman, mwen pa klike sou pwodui yo paske nou t ap verifye yon ti pe kisa k ap pase sou sit lan. Men imedyatman, pa egzanp, ou klike sou pwodui an la, ou pral tonbe vrèman sou mache eBay k ap vann pwodui an. E youn nan bagay ki gen, ou gen dwa wè, pa egzanp, kote moun nan ap, pwodui an l ap sòti, pa egzanp, delivery, nan, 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 e se, pa egzanp, genlè depi Lèzetazini, moun sa li ap, m te ka di, kòman w di sa, ap shipping pwodui an. Si pa, ban m gade sa la li menm. Nou pral wè, pa egzanp, sou mache a depi ki bò. Se defwa ou gen dwa tonbe sou yo epi ou wè, pa egzanp, moun nan ap ship li depi AliExpress. Se sa m di w lan? Donk anpil ladan yo genlè se vrèman, ann gade celui-là. Pou m wè si vrèman m p ap jwenn youn ki ap ship depi AliExpress. Petèt ke se mwen ki pa wè. Ah, voilà. Men youn la. Oh, ah, se mwen ki te mal gade talè a. Pa egzanp, ship to worldwide, location. Ok, sa se Lèzetazini, nou wè, item location. Se Lèzetazini, celui-là, se Lachin. E celui-là, se depi Lèzetazini ke moun sa li menm l ap voye pwodui an. Donk, m panse sa se yon pwodui, pa egzanp, moun nan li fè sa rele private label. Sa vle di li pèmèt, li mande, pa egzanp, si sa vle di sa vle di founisè chinwa a mete pwòp mak pa li sou jan de mont sa yo. Men nòmalman, nou ta sipoze ka jwenn jan de mont sa yo sou AliExpress. Ann al verifye pou nou wè. Tan 2 segonn les gens. Nou ale sou AliExpress. N ap klike sa la. Pou nou wè sa sa bay. E vwala, donk men mont yo la. Yo pa pral gen menm non nou wè ke misye, kòmsi moun sa, ki bon, ke moun sa genyen an, men n ap wè pa egzanp menm stil mont yo la sou AliExpress. Ou gen dwa jisteman mande founisè lan mete non boutik ou an sou mont yo pou ka kreye yon sòt de mak, ok, avèk mont lan. Donk vwala. Donk vwala kòman ou gen dwa itilize Watch Counts pou jwenn de pwodui, ke se swa sou mache ke w vle vann nan, pa egzanp, sou mache ke w vle vann nan, pou wè kisa k ap mennen. Ann gade si nou wè si nou ka jwenn pwodui sa osi. N ap eseye fè sa vit fè kwa. Ok, atann 2 segonn les gens. Si m fè dupliquer, ok, donk sa se, nou fè dupliquer, nou fè rantre sa. Nope. Ok, bon, celui-là, nou pa ka jwenn li. Ok. Donk, wè, sa ka rive ke nou pa jwenn pwodui an. Moun nan gen dwa, pa egzanp, byen, dwa se pwòp pwodui pa li, oubyen chanje non an, nou gen dwa gen du mal a jwenn li, wè sa m di la. Atann, si, pa egzanp, m fè sa, gade pou mwen, se nòmal, m ta sipoze. Se jeneralman, li, m p ap ba w manti, 80, 80, 80, 90% pwodui k ap vann sou mache nan lemonn sot Lachin. Sa di, nòmalman, Lachin nòmalman gen tout lakay li. Epi vwala, donk, vwala, nou jwenn stil mont lan, ok? Men stil mont lan la, gade pou mwen. Bon, la l make Invicta, donk vwala, nou gade stil mont lan. Petèt gen dwa se yon mak mont nòmal li ye, oubyen sa yo se kopi ke yo ye, se sa m di nou an. Men, n ap jwenn jeneralman stil yo depi Lachin osi, si pa egzanp nou pran yon ti tan pou nou chèche pwodui yo. Donk vwala kòman ou gen dwa itilize Watch Accounts pou jwenn pwodui pou boutik ou an. Mwen di w a trè vit nan yon lòt videyo. Ale, tcha tcha guys.